Ebyen, m panse bò isit la sa nou bezwen, se pa yon refòm konstitisyonèl. Peyi a pa gen yon pwoblèm de konstitisyon. Dayè, dan la rejyon, nou gen youn nan meyè konstitisyon ki genyen yo. Nou gen yon konstitisyon ki rijid sèt, yon konstitisyon k anpeche moun vòlò, e yon konstitisyon ke moun ki vle vòlò pi fasil yo vle chanje. Ke nou, nou pa pou pèsonn moun nan tranzisyon chanje yon konstitisyon. Pèsonn. Nou pou konstitisyon an chanje jan lalwa mande pou l chanje a, nan yon demach parlemantè. Donk, degaje yo pou yo kreye stabilite nan peyi an, pou yo sispann fè enjistis, separe lajan peyi an pou ni Pòtoprens jwenn, ni vil pwovens yo jwenn, kreye stabilite, epi y ap ka rive fè eleksyon. Lè yo fè eleksyon, remèt paleman an chaj pou yo chanje konstitisyon an jan lalwa mande pou l fè l la. Donk, sa yo anvi fè, fòm de kadejak, fòm de dap piyanp yo vle fè sou konstitisyon an pandan 5 dènye ane, de sa yo pale, bon, 8 dènye ane yo, se de sa yo pale sèlman, e yo pa vle popilasyon an konnen. Poukisa yo pa vin fè senpozòm jan m ap pale avè nou la a sou konstitisyon an pou yo di men sa ap chanje ladann nan? Yo vle se yo k pou chita yon kote pou yo chanje l, chwazi kèk moun peye pou yo chanje de bagay estratejik yo bezwen chanje, fin pran kòb nou nan kolektivite a e kounye a vle met kolektivite dèyè, deyò. Donk, m panse ke fòk yo abòde bagay la nan sans popilasyon an. Konstitisyon an se pa pou yon gwoup moun. Se pa pou moun ki nan tranzisyon yo, se pa pou blan yo, se pou pèp ayisyen an. Se pèp ayisyen an ki pou travay sou tout posiblite pou chanje yon konstitisyon. Ou fè yon lekti sou gouvènman Garry Conille la, daprè ou, se yo nan bon vwa? Bon, se yon gouvènman menm jan avèk tout lòt gouvènman yo, sitou nan peyi soudevlope yo. Pale, epi pa fè anyen. Pale, fè pwopagann, pa fè anyen. Si Premye minis Garry Conille vle moutre w li pral touche ensekirite, li antre nan yon machin blende, li fè yo sekirize li, li fè yon kout pye yon kote ba w, apre sa l tounen, li vann li sou rezo sosyo yo, epi sa s'arrête là. Yè, yo t ap di ankò nou te bezwen fòs entènasyonal pou yo fè nou ka sikile nan Pòtoprens, gen 400 la toujou. Lapolis, inite lapolis yo, yo chaje de moun ki espesyalize. Nou te di nou pa gen blende, chaje blende. Bon, yo te menm ap pale avèk fòs entènasyonal, n ap gen dè elikoptè. Lajan debloke pou fòs entènasyonal lan, peyi ki t ap voye l lan jwenn pa l, gwo ponyèt yo ki te bezwen Etazini ak ann Ayiti a yo jwenn pa yo, epi ensekirite nou ret pou nou pou kont nou. Donk, m panse merite gen yon lòt apwòch. Apwòch pou rezoud sekirite, kesyon ensekirite ann Ayiti an, se pa kesyon zam. Moun yo pa ka jwenn manje, moun yo pa ka jwenn travay, moun yo grangou, yo bezwen jwenn aktivite ekonomik pou yo ka vake a okipasyon yo. Je vous garantis, nan mitan Pòtoprens ou tande moun pa ka pwonmennen an, bay 20 000 djòb on sèl kou pou jenn gason ak jenn fi sòti al travay tout kote pou wè si moun pa sikile. Donk se ke mwayen k pou fè yo sikile yo, pouvwa yo vini,